lan. Deplase avè l anba bra m. Ok. So, san kapòt oswa ak kapòt? Oh, a madanm mwen san kapòt monchè, ou anraje. Ok, ok, ok. Non, lontan, lontan, lontan m te fè dezòd, men pa kounya. E pa sa pou m di, vyann nan vyann, se sa m te di. Vyann nan vyann, wè, wè. Men tande, ou poko janm plimen madanm ou nan dèyè l deja menn? Jamè. M di w m pa renmen bagay sa, e bon timoun mwen ye Eline. Baz, pa bay manti baz, ou di w anpil tan a madanm ou menn. Que le tonnerre me brûle. Que le tonnerre me brûle ce soir. That's crazy. Bon, nou tande misye di li pa fè zonyon, e ni tou li pa plimen. Bon, èske ou konn fè krèy? Non. Lontan, m te konn fè lè m te piti, lè m te jèn, men depi m kite dezòd, m pa nan bagay sa ankò, m kite dezòd wi. So, tande, konbyen fanm alafwa ou plimen deja? 2. 2 sèlman? Wi. Ok. M trè intimate, m pa renmen fè bagay avèk lòt gason non. M pa jere avèk lòt moun. Se mwen pou kò m. Ok, ok. Kounye a m gen yon kesyon pou ou. Kesyon sa espesyal. Sa se yon kesyon m poze yon pakèt moun. Right? So, ou renmen madanm ou anpil, pa vre? Plis pase tèt mwen. Plis pase tèt ou. M renmen sa, m renmen sa. Se kòmsi yo ta kenbe w, yo mare w, yo mare madanm ou. Yo di y ap tiye madanm ou, but ou ka sove madanm ou, but fò w souse yon bwa vèna. Sa w ap fè nan istwa sa? Oh, m souse lontan, monchè. Ou t ap souse bwa vèna, wi? Oh, m sove madanm mwen? Ah wi, Eli, monchè, fèmen je, de je, m ap fèmen je m menm. Oh shit! Bon, e gade nou tande. An, pou m sove madanm mwen, Eli? A pa fè sa, Eli, m t ap souse de menm. Gade yon kaka. Ah, kite l mouri. Ah, gad plezi Eli. That's crazy, bro. Yo, so, pase, gen nèg ki di konsa yo t ap kite manman yo mouri, man. Mande Dye padon, monchè. Sa k gen la, monchè, m ta fè kòmsi se yon ice cream m ap souse. Gad yon kaka. Yo, madanm mwen, wi. E pa mwen k di l. Gade, madanm mwen a pitit mwen, m pa negosye. Bon, m t ap bay plis. M t ap mande nèg la si l pa vle degi. Non, monchè, pa fè sa. Eli, ou pa gen pitit? Of course, m gen pitit. M gen 3 baz. Si yon nèg di w vire bouda w ba l tou bouda w pou l pa manyen pitit ou, w ap ba l bouda w? Oh, non, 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 non. Pa gen moun k ap antre anndan m, baz. Pa gen moun k ap antre anndan m. Donk, li mèt tiye pitit ou? Non, non, monchè. Tande, tande. Li ap tiye pitit ou. Men, pou m kite nèg la antre anndan m, baz? Frè m, mande w kesyon. Misye gen yon revòlvè nan tèt pitit ou. Li di w, si w pa ba l bouda w, l ap tiye pitit ou. Kisa w ap fè? Bon. W ap di misye met vazlin? Wi, misye ap oblije met vazlin, misye ap oblije. Vwala, enben, sa l ye, frè m. Reziyen w. Vwala, frè m, pa gen rès non. Misye ap oblije met vazlin, but ou vire kesyon an, man. Wi, non, men se sa l ye, frè m. Nou pa bezwen bay manti. Ou di m pa bay manti, m p ap kite w ban m manti. Yo, this guy. But now, ou konnen, nou renmen pitit nou, nou renmen madanm nou, nou renmen manman nou. Ou konprann sa m di w lan, fò n fè de sakrifis. Wi, pa gen manti nan sa. Men, si se moun deyò, m kab di tiye kaka yo, wi. Men si se madanm mwen ak pitit mwen, m p ap di sa. Anben, sa m konnen, baz. Wè, man, gen de seri de nèg, yo di konsa yo twò tòg. But, nèg sa yo manti yo konn ap bay tou. Yo jis pè pou moun pa jije yo. Monchè, Eli, nèg ki tòg tout bon pa fè djòlè. The real thug doesn't say I'm a thug. He just live like a thug. Men depi yon moun di w I'm thug, misye bon, ou te mèt kwè m. Misye se pi gwo kokorat ki genyen, misye se pi gwo blofè ki genyen. The real thug doesn't say that. E sa l ye, e sa l ye. Tankou yon thug, ou konprann men? That's a fact, that's a fact. Monchè, m swiv ou anpil, men m renmen show yo anpil. M gade depi m jwenn ou, m vini, lè m pa jwenn, m al pran yo nan Facebook. Ou fè m ri anpil, men ou detann nou anpil. Men m renmen lè w serye tou, paske lè w serye, moun tande w tou, paske sa fè m plezi. Oh, men nèg la di w li pa ka nan Mikaèl, cheri. Men ki Mikaèl li ye? Oh, yo bezwen marye w a Mikaèl. Li renmen Mikaèl anpil, paske atis la pale byen. Wi, non, Mikaèl se yon bèl fanm li ye tou, wi, but Mikaèl gen nèg. Wanito, Wanito? Yeah, m kwè Wanito ba, e Wanito k ap plimen. Ou kwè? M kwè sa, wi. Paske m wè yo toujou an chanm. Non, Mikaèl pa plimen, she make love. She make love, wè, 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 ou byen pale. Mikaèl pa plimen. She make love. Mikaèl pa nan bagay sa yo, podyab. Kote w ye la baz, Boston? Yeah, Boston m ye. Mikaèl li menm se New York li ye, bò kote m. Ah, ok. Ok. Non, men gon lòt fanm bò kote w wi ke w pwomèt ou pral bay yon plimen semèn pwochèn. Pa bliye. Ki fanm sa? Ah, yon ti dam tou pre w la ki te di w lè w vini bay dènyèman, ou tèlman pale, m tèlman ap veye w. Georgia, Georgia li. Georgia, oh e fanm sa m pa pral plumen. Ban m di w e fanm sa, papa l te kontakte m pase m te poste live lan sou Facebook mwen, papa l te kontakte m di sesi sela, bagay. E pa vre? Monchè antouka pa sezi si manman m kontakte w paske ou sot fè m di se te bagay la. Si manman m kontakte w e pa fòt mwen tande frè m. Yo. M pa kwè manman w ap fè sa. Ah manman m konn pitit gason l lan pa nan saloprè. Ni m pa nan chawony brother. On timoun legliz li gen nan menl. Lè w sòti pou dejwe m nan de pawòl la, de vire lè w sòti pou dejwe m. Bon timoun mwen ye vre, e bagay tout bon wi. Timoun legliz ou ye? Wi, gade Sky, ou wè Sky? Ou wè fanm sa anba live la yo rele Sky, ou mèt rele l. Bèl grenn fanm, yon bèl modèl, e son fanm ki dejwe. Gen 2 fanm anba live la, si w vle rele m ap ba w tou 2. Men jan w fè konnen yo dejwe? Pale avè nou. Paske m ap swiv live yo, epi l konn ap fè, l ap di de bagay sou live yo, mwen wè fò m envite yo vin nan live Eli yo, paske medam sa yo renmen pale. Ah ok ok. Gen youn yo rele w Nana anba Nanouz, genyen Valérie Marcel, epi genyen Sky. 3 medam sa yo. Ou wè 3 medam sa yo? Kraze m, w ap jwenn wi frè m. So èske y ap moute sou live lan epi yo vin moutre koko yo sou live lan? Monchè, monchè, m pa konnen, fò n ta mande yo anba men nòmalman se medam Tony Mix yo k konn fè bagay sa yo. Medam Tony Mix yo? Wè, medam Back chat yo. Depi w wè Tony Mix bezwen live li a rive 10 000 moun, nan nik la gon fèy krèk nan live la la, epi gade live la monte 11 000 moun rapid. E sa k pwoblèm ou Eli, ki fè w poko fè 10 000 moun? Paske w poko janm montre krèk. M poko janm montre krèk. Non. Ou poko janm montre yon krèk. E, èske w t ap swiv live m te fè a Mendel lan? Non. Mendel te moutre krèk li, m pap ba w manti. Oh bon, Mendel pa gen krèk monchè. Gon lòt tou wi, la reine d'Haïti, la reine d'Haïti. Ou poko janm fè live avè l? La reine d'Haïti, nan, m poko janm. M poko janm fè live a moun sa, m pa kwè m konn moun sa tou. Ah ok. Donk Mendel monte krèk li? Mendel monte krèk li sou live lan baz. Kòman rele lòt zanmi m nan? Kòman rele lòt zanmi m nan cheri? Sak konn vin nan patisri a? Sak fè makiyaj la? Makiyaj nan Valérie. Fò ta pran Valérie. M pa konn moun sa non baz, m pap ba w manti. Ah Valérie a spesyal. Valérie bat Mendel. Mendel te timoun. Oh Valérie a son gason? Menm jan a Mendel. Ok, ok, ok. Yeah, son transgender. Non, li pa transgender. Valérie, Valérie rekonèt tèt li, li di kote l sòti, men misye pa transgender. Ok, ok. Valérie vilen, men Stéphanie ap bay non ba. Fò ta pran Stéphanie, ou t ap bon tou wi. Gade moun ki debake nan live la, mesye. Bon, nou sou zen. Ou te gentan konprann se yon bagay zen k ap fèt la. Gade yo, gade, gade anba live la. Bon, live la gate wi. Oh Stéphanie kòman w ye cheri? M te rankontre demwazèl sa an Ayiti wi. M sonje lè m t al lè premye fwa m t al an Ayiti, m te rankontre Stéphanie. Ou t anvi plumen l? Ah, m p ap ba w manti, m pa ka di sa sou live la. Poukisa? M pa ka lage l konsa. Oh, fò w di m monchè, Stéphanie e moun mwen wi. Bon, sa k pou di w m pa plumen deja? Oh! Oh! Mezanmi! Woy! Oh! Stéphanie! M pa di plumen non. Ou pa di plumen, men w di ou ka plumen. Wè, petèt, ou pa janm konnen. Jwèt la gate. Anmwey! Oh, e pa Gérald anba live la tou. Gérald! Gérald kot kazino? Ou fin plumen tout medam yo nan kazino, kraze djaz la. Gérald te fè sa, tande frè m. Misye fè yon djaz pou l plumen tout moun ki vin nan bal yo. Gérald wi. Gérald Casino wi. That's crazy. Yeah man. Bon, se afè pale epi li dat. Oh, oh, gade moun, gade moun, gade moun. Bon, Eli, ou kraze live la aswè a. Non monchè, ou kraze live la. Gad sa w sot di nan live la. Baz mwen, m still poko ka believe sa. Yo! Ou konn sa k rive, mwen konn live la deja, m abitye avè w. Donk, menm lè m ap gade w, se kòmsi m konn patisipe nan live yo. Donk m konprann lè m vin nan live la kòman live la prale. Donk m gentan pran devan. E sa m wè wi baz. M gentan wè kote li pral avèk mwen epi li pa ka pyeje m paske m son nèg san filtè. Misye pa ka fè m pè. E li pa ka fè m pè paske m deja san filtè. Ou konprann? Mwen m sezi mwen menm. M pap ba w manti. Gade moun anba live la tout moun pou sak fè l sezi? M pa konnen cheri, mande l. Kiyès ki fè l sezi? Sa k fè w sezi? Non, Dimitri k fè m sezi men misye di konsa, pase pa gen nèg ki blan menm jan avè w baz, tout nèg yo ap di non, m pa tap fè sa, ou menm ou di w tap pran menm 2. Oh. You crazy, bro. Ah, se sa k fè l pèdi lapawòl la. Frè m, si w pa gen pitit a madanm, ou poko konprann bagay sa, men fò w konprann reyalite. Ou wè sa w ap di a la, ou wè n ap fè l nan blag. Ou konnen gen bagay konsa k rive tout bon an Ayiti? Gen de ka konsa, de ka de vyòl, de ka de bagay konsa. Donk, m konprann lè m ap reflechi si nèg ta antre lakay mwen, ke yo ta vin sou madanm mwen, m pa t ap reflechi de fwa, m t ap chèche yon jan pou m sòti, pou m retire yo anba men madanm mwen. M pa konn si, bon, si nèg yo ta masisi, m t ap sove. Men si nèg yo pa masisi, m kaka, paske madanm mwen t ap jwenn. Donk, lè w ap eksplike bagay la nan kontèks n ap viv ann Ayiti a, se de bagay reyèl. Gen de moun k antre kay moun ki vyole madanm, ki vyole pitit. Se de bagay ki fèt chak jou. Donk, kòm nou fè l an blag, men mwen, mwen gentan wè l seryezman ke m ta pito se mwen pase se pitit mwen. M ta pito se mwen ke se madanm mwen, paske bagay sa ba w yon twomatis tou. Moun sa yo sibi twomatis pou rès vi yo. Yeah, tande non, m konn tande yo konn ap di ke, gon epòk m tande yo te ap di ke gen de nèg ki antre lakay moun, yo fè manman, fè bagay a pitit, sa se bagay reyèl vre tou? Paske mwen m pa abite an Ayiti, m pa konnen. Bon, m pa konn tande sa, men m konnen ke lè nèg yo antre, yo konn pase men pran tout moun nèt. Tout moun ki nan kay la nèt, fi k ap travay, moun anlè, yo pa byen konnen. Non, nèg yo mechan men, that's crazy, bro. Bon, se de moun ki deranje paske y ap viv yon sitiyasyon ki difisil. Moun ki viv an Ayiti, gen moun ki, bon, antouka, m p ap eskize sa yo, men bagay yo difisil. Epi gen moun mechan, men gen moun mechan ki leve nan di tou. Non, pou yon nèg fè sa, men, moun sa merite mouri, men. Monchè, an efè. Men gen de moun an Ayiti ki di w yo ta pito mouri pase y ap viv nan kondisyon y ap viv la tou wi. Yeah, m wè sa tou wi baz, paske gen de imaj m ap wè men an Ayiti baz, oh shit. I don't know how I would do it, bro. Ok. Inhumain. Inhumain. Tèt chaje. Yeah. Ou gen pitit? 3 M di w m gen 3 pitit. But actually, m gen youn on the way right now. Paske Avèk konbyen madanm? 2, youn an Amerika, youn an Frans. Ah. Donk, dènye sa ap vin la, se avèk menm manman ki gen lòt la oubyen se yon nouvo? Wi, sa Loubresque an Frans lan. Se menm tou le 2 an. Se sa m tande di. Ah, sa avèk salopreuse sa ou gen 2? Wi. Ok. Kilè w ap chèche yon lòt? W ap ranplase l? Ou gentan ranplase l? Non, m p ap ranplase l. M renmen salopreuse lan. Li konn fè manje, li konn fè anpil bagay. M renmen fanm ki konn fè manje, ou konprann mwen? Kòman l fè rele madanm li salopreuse? Oh, men cheri. Oh mon Dieu! Oh my God! Nèg la di w se yon chawony li ye nan san l. Oh my God! Non, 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 non. Donk, ou gen yon timoun ki nan wout la, kilè l ap akouche la? E l ap akouche nan septanm, so m gen pou m antre an Frans. Si yo, lè yo debloke bagay lan, m gen pou m al an Frans pou m al, ou konprann mwen, m al jere bagay yo. L ap akouche nan septanm. Ok. E konbyen gason ou gen? Ou gen gason? Yeah, m gen 2 gason epi m gen on fi, epi kounye a m pral gen yon lòt fi ankò. Ah, sa se katriyèm nan k ap vini? Ye katriyèm nan k ap vini, baz. Oh my God, nèg fè pitit, mesye. Ah, mwen m p ap ba w manti, men jan m di w lan, vyann nan pi dous, so se konsa bagay yo fèt, man. Ou pa ka kontwole? Gen de lè m eseye pull out, but gen de lè m jis ret anndan bagay lan. Lè l anndan, lè m voye anndan, li pi dous. Ou konn kijan bagay yo ye deja. Epi se avèk ayisyèn ou fè pitit oubyen fransèz oubyen ki ras madanm ou? Ok, bon, m p ap ba w manti, m fè pitit avèk yon amerikèn, avèk yon ayisyèn. De, sa k an Frans kounye an se yon ayisyèn alò? Wi, sa k an Frans lan se yon ayisyèn, yon bèl ayisyèn, yo! Bèl ayisyèn, bro. Crazy, but ou wè m pa janm moutre madanm mwen though, m pa janm moutre l non, m sou swiv sa. Wè, m wè sa. M pa, paske m se yon nèg m jalou tou, man. Ou jalou tou? Yeah, m jalou anpil. Ou ap pale kaka djòl ou epi ou jalou, frè m. Non, monchè, depi e pou madanm mwen, m sansib, baz. M sansib anpil, man. Oh, epi ou renmen mande kesyon blank konsa, si ou lè yo lage yon kesyon nan mouda w la, ou ka rete, yo ka rete kè w wi. M p ap reponn. Yo toujou di asasen pè fizi. That's a fact, bro. Tèt chaje. Men sa se dènye, ou p ap pran lòt ankò? Sa se, kijan, sa se dènye pitit oswa dènye fanm? Dènye madanm ou. Dènye madanm, wi, sa se dènye madanm mwen, wi, but ou konnen m fè afè m, de tanzantan m plumen lòt fanm, ou konprann mwen? Oh, madanm ou pa gen pwoblèm a sa? Bon, m pa kwè kòmsi li pa kòmsi pa gen pwoblèm a sa non, but ou konnen fò m jere, fò m jere sa pou m jere menn, paske m pa bò kote l nan moman an, ou konprann mwen? Oh, reziyen w nan twalèt la, m pa konn, ou pa konn bat laponyèt? Non monchè, m fatige bat laponyèt menn, m p ap ba w manti menn. M fatige. Donk fò w gen kote w mete l. Wè, e ou menm, konbyen fwa ou twonpe madanm ou? Monchè, sa fè plis ke, m pa konnen, sa fè apeprè yon dizan konsa ke m pa fè sa ankò. Oh, ou te konn ap twonpe madanm ou wi? Bon, lè m te fèk marye, m te jèn, epi bon, konnen, tèt nou pa, tèt ou, tèt ou lach, tèt ou pay, paske e gason nou ye. Wè. N ap fè tenten. Ebyen sa l ye, so, ou pa t gentan fè pitit deyò, non? Non, m pa t ap fè sa. M pa t ap janm fè sa, paske mwen konn doulè lè yon timoun pa viv a papa oubyen lè pitit ou konnen ke w, sa vle di m pa t vle antre nan bagay konsa. Mwen elve kote papa m a manman m te toujou marye, ret ansanm. Donk m pa t ap janm kontan ke m gon papa m gon pitit deyò, m pa t ap janm, m pa t ap, m pa t ap, it wouldn't feel right for me. M te vle gon fanmi estab, yon fwaye estab, donk m fin fè tout dezòd mwen yo, m kite sa. Ok, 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 that's what's up, bro. That's what's up, but mwen menm, m still ap frape, baz. Ou still ap frape? M still ap frape. M poko konn kilè m ap stop. Monchè, lè w fin degaje w, w ap wè ke depi w fin nan lòt. Pase m pase pa la tou. Ah wè. Se tèt ou wi ki poko, ou poko, ou gen anpil ensekirite, tèt ou poko sou zepòl ou. Ok. Gade yon nèg anba live la, misye pa konnen m non, misye di Dimitri nèg konyen moun. Kòman ou fè konnen m konyen moun? Gade yon nèg mesye. Ou konn sa k rive, gen anpil moun pafwa yo jije w pa rapò a sa yo panse de ou, oubyen si yo te nan plas ou, kisa yo t ap fè. Men m pa gen tanperaman sa, ou konprann? Mwen menm, ou yon moun k ap travay avèk mwen, se yon bagay ke m respekte anpil, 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 anpil. Somebody ou travay avè m, ou se asistan m oubyen eksetera, gade, gon pwovèb ki di w, ki te konn di m lè m te timoun, ou pa kaka kote w manje. Donk, I would never have, m pa t ap janm rive nan yon etap konsa. Yon moun w ap travay avè m, it's like really, se relasyon travay, pa gen bagay lòt, pa gen bagay sa yo. Alò ke gen anpil Ayisyen ki renmen sa, paske y ap travay avèk yon moun, sitou nan Leta, sa vle di ke yo gen dwa pwofite de ou. Wè. Men Tony Mix anba live la. Tony Mix, sa w vin fè nan live moun yo menn? Gade, gade yon istwa. Nou pa gen anyen pou n fè aswè a? Gade yon istwa. Tony Mix, se pa back chat nou ki gen la, men nèg la debake nan live moun mesye. Bon. Misye vin veye zen. Misye vin veye zen. Nèg Tony Mix sa bon. Nèg, gade men nèg ki konyen moun. Tony Mix, epi l konyen di ankò. Ou konn la baz, ou fè konnen. Non, medam Kafou pale de misye anpil, men. Medam Kafou sa yo, yo plenyen pou misye. M kwè misye gen madanm. Ki istwa sa? Kiyès? Tony Mix. Oh oh, epi ou pa gen madanm ou menm? M pa marye non mwen menm, m pa marye non mwen menm. Ou pa marye? E mennaj Tony Mix pa marye tou. Tony Mix pa marye tou. Misye pa marye tou. Misye son chawony li ye tou wi. Misye son chawony. That's crazy. Bon talè la ou wè misye pral fè yon live la pou l al fè 2 fanm vin gouye nan figi moun la. Tony Mix chawony anpil. Li chawony pase w. M tande misye t ap chache yon vyèj ki gen 19 an a 25 an. Ou te wè bagay sa? Oh! M pa t wè bagay sa non. Yeah, misye di l ap chache yon vyèj 19 a 25 an. Misye di e pou video shoot, men ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen si se yon plumen misye ap chache. Wouy! Mèsi, mesye. Live la gou, moun yo anvayi la, men nou bezwen zen. N ap jwenn zen isi a. Eli k pral ban n zen talè. Eli la gon zen. Non, mwen m pa gen kenn zen non, frè m. M pa gen, e zen yo nan men w yo ye, baz. Men gon nèg ki mande m èske se Mendel ki di m ke Tony konyen di. Sa sa vle di mesye? Mendel konyen ak Tony? Gade Ayisyen. Misye di Mendel konyen ak Tony. Baz, e Dimitri, baz, ban m poze w yon kesyon menn. Konbyen fwa ou fè bagay avèk yon gason deja menn? Sa poko rive m. Gras a Bondye m pa gen defo sa. Sa poko rive w non? Men sa son eksperyans. Non, sa son vis. Sa son defo. Sa son defo. Misye di sa son vis. Sa son vis, sa son defo. Men pa gen nèg ki konn vin file w baz? Monchè, nan granmoun mwen non, men lè m te jèn gason, m te byen kanpe, m te nan inivèsite. Si masisi poko tcheke w, sa vle di ou pa bèl, ou poko swen. Ou poko swen, ok. Mwen menm non masisi tcheke m chak tan, but mwen m poze w menm. Non, nòmalman, yo tcheke, men okenn rapò. Men bagay konsa pa enterese m. Si m te enterese, m t ap jwenn anpil prenè. Men so, ou pa janm tempted, ou di, shit, this nigga is cute. Non. Ou pa janm. Non, m pa gen pwoblèm avèk maskilinite m. Sa vle di m gen dwa ap gade yon fim, epi m twouve ke yon gason bèl gason. M gen dwa gade, madanm mwen gen dwa ap gade yon bagay, epi l di m, ou pa twouve misye se yon bèl gason? M di, wi, misye se yon bèl gason. Sa vle di m pa gen pwoblèm, oubyen menm jan m wè yon fi se yon bèl fanm. M pa gen pwoblèm avèk maskilinite m. Men, m pa gen, non, m pa gen vis. Ok, men èske w wè Mendel se yon bèl fanm? Oh! Frè m, misye pa nan, li pa nan gou m. Li pa nan gou m. Woy, yo,